Bon, mwen salye tout fanatik, oditè, oditris, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Izi, mwen tounen ankò avèk yon lòt videyo. Kòm nou ka wèl jodi an, mwen pral pale nou de lay. Ebyen, mwen toujou pase yon tan e a chak moman pou m ap chèche enfòmasyon, pou m ap chèche konesans, pou m kapab vin pataje ansanm avèk nou. E se moun pa m nou ye, mwen renmen nou anpil, mwen vle tout moun rete an sante. Ebyen jodi an, m pral pale nou de lay, kisa li ka fè, ki itilite l, poukisa li bon. E nan sosyete a, nou bezwen sa anpil. E gen anpil moun ki toujou ap malad, ki swa yo ta bezwen yon sòt de vitamin oubyen yo ta bezwen yon kèlkeswa sa li ye a, men yo pa konnen ki fè pou yo pran pou rebouse sistèm yo. Ou konprann? E ebyen mwen la, detanzantan, m ap vini avèk yon bagay diferan pou m kapab di nou kisa pou nou fè pou nou kapab rezoud pwoblèm sa yo lè nou genyen yo. An pasan, m ap tou di nou pa bliye like videyo an, abòne ak chanèl la pou nou kapab jwenn plis videyo toutan, pi bon enfòmasyon chak fwa mwen lage yo, pou nou kapab toujou jwenn notifikasyon yo, pou nou kapab gade videyo yo. Epi pa bliye tou pataje videyo yo bay zanmi, fanmi pou yo kapab wè l, pou nou kapab toujou kontinye pataje konesans yo. Jodi a m ta renmen pale avèk nou de lay. Kisa lay ye? Lay, nou itilize li nan manje, nou fè manje avèk li, e anpil moun, depi menm lè y ap fè sòs pwa oubyen diri kole a pwa, yo toujou kòmsi depi lè pwa ap bouyi, yo mete yonn ou de grenn lay ladan l pou bouyi ladan l. E men, lay lan li fè plis ke sa. Li pa sèlman bon nan manje, men li fè plis ke sa. Lay, nan rechèch ke m fè, li bon pou enfeksyon. Yon moun ki gen ti enfeksyon k ap anmède w, swa nan gòj, bagay sa yo, e lay lan bon pou li. Lay la li bon pou moun ki gen grip. Ou gen grip oubyen ou gen rim, e lay lan tou, li toujou bon, ou ka pran ou mete l bouyi, epi ou mete yon ti sèl ladan l, epi ou bwè yon demi tas, li bon pou ou. Yon moun ki tou ki ta gen pwoblèm dijesyon, sistèm dijestif ou pa travay byen, lè ou manje, e manje an pa, dijesyon an pa fèt twò byen, li bon tou, e lè konsa ou pran yon ti demi tas e te lay, ou bouyi lay lan, ou fè ti te a, ou pran yon ti demi tas. E tou, sa ki vin pi enpòtan an, nan rechèch lan, ke m twouve, gen yon bagay ki rele pwobayalik. Pwobayalik lan, e li ekri sou ekran la, ou ka wè l, e nan, si w ta va, e ba l yon pwononsyasyon an kreyòl, ou t ap di pwobyotik. Men pwobayalik lan, men ki sa l fè? E nan pati vajinal fi yo, gen yon bakteri ke li vini ansanm avèk li, ki la bakteri sa li la pou l pwoteje pati vajinal lan kont enfeksyon. Gen de enfeksyon moun nan te gen dwa ta pral pran nan pati vajinal li, ebyen e bakteri sa li pwoteje moun nan, li fè l pa pran enfeksyon an. Ebyen pwobayalik lan kisa l fè li menm? Li bouste sistèm nan, li bay bakteri sa ki nan pati vajinal fi an, pwobayalik lan li ba l plis fòs pou l kapab batay plis kont enfeksyon. Se sa pwobayalik lan fè. Sa vle di ke li pwoteje pati vajinal fi an. Ebyen, nou wè ke lay lan li menm, li bay fi an sa, li bay fi an, fi an, tankou pa egzanp, detanzantan moun nan gen moun nan ki manje yon grenn lay, ou gen dwa pran grenn lay lan, pi bon fason pou manje l, pou gou an pa tèlman sakaje ou, e moun nan ou ka met yon ti siwo ladan l. Ou met yon ti siwo nan grenn lay lan, swa ou te ka kraze l ou marinen l avèk yon ti siwo pou manje li, ebyen li bon pou fi an. Lè konsa sa l fè, li bay fi an sa k rele pwobayalik lan ki pwoteje, ki bay pwobayalik lan ki bay e bakteri ki nan vajen fi an fòs pou l kapab batay plis kont enfeksyon. Epi tou, pou gason tou, e ki bezwen kanpe king, ki bezwen kanpe djanm, pou gen andirans, pou yo toujou bande, ebyen, menm jan tou fi an manje grenn lay lan detanzantan an, gason an tou, li ka manje yon grenn lay tou pou bouste sistèm gason an pou l toujou kanpe king, pou l toujou kanpe djanm, se tankou l te pran ba bande, bra bande oubyen zo devan, ou konprann, pou gason an toujou kanpe kanm, pou l bay medam yo sèvis deyò a. Ou konprann? Ebyen, nou vin wè tou, ankò, li bon pou dyare. Yon moun ki ta va gen dyare, ou gen gaz, gaz lan ba ou vant pase, ebyen ou ka bwè yon ti demi te, demi tas te, te lay lan, lè konsa kòman ou fè l, ou mete yon ti pèsi, epi ou mete yon ti lay, ou ka mete yonn ou de grenn lay, epi ou met po lay lan tou, epi ou mete yon ti pèsi ladan l, epi ou mete yon ti jiwòf ladan l, epi ou bouyi l ou fè te an, lè l fini ou mete yon ti sèl ladan l, li bon pou gaz, li bon pou vant fè mal. Ebyen, nou aprann ke lay lan tou, li menm ale pi lwen. Li ale o nivo pati mistik e yo fè konprann ke nan peyi ki gen vanpi yo, tankou m kwè peyi ki gen, pami peyi ki gen vanpi yo, Angletè se yonn nan yo, ebyen vanpi e lay lan yo fè w konnen ke li bon, tankou si vanpi ta bare w, se lay lan ou gen, ou ak lay sèlman ou ka defann ou. Paske yo pè sant lay lan, e menm o nivo labib, li fè w, pou moun ki li labib, menm o nivo labib li fè w konnen ke lay la li bon pou l chase movèzespri. Etan done ke vanpi an se yon movèzespri, lay lan bon pou l chase vanpi an. E pa sèl vanpi non, zonbi tou, si zonbi ta bare w, gen moun kay yo konn ante tou, e ou ka itilize lay lan pou chase zonbi, pou chase movèzespri, si kay ou ta ante, kay ou ta gen movèzespri k ap fè vire tounen anndan kay ou, lay lan li bon pou chase nenpòt movèzespri. E m pa konn si nou konn sa, tankou Ayiti lè moun yo fè timoun yo pou ti louten, yo toujou di, depi timoun nan poko batize, louten toujou ap jwe avè l, ap anmède l, movèzespri, lougawou, tout bagay sa yo, w ap wè moun nan toujou fè pran yon grenn lay, li fouye yon tou, l fè yon ti kolye ladan l, epi li foure l nan, li mete l nan kou timoun nan, se yon fason pou movèzespri, zonbi, oubyen whatever sa l te ka ye a, lougawou nan zòn nan, pa vin atake timoun sa. Ebyen, mesye dam, se tout sa mwen te genyen pou nou jodi an, kòm enfòmasyon pou m te pale nou de lay, kisa ki gen ladan l, kisa ou ka fè avèk li. Ebyen, nenpòt lòt enfòmasyon ke m ta jwenn de lay ankò, m ap toujou kapab vini avèk li pou nou nan yon lòt videyo. Epi pou m tou di nou sa tou, tout e remèd fèy yo, remèd natirèl yo, ke nou toujou konn ap tande pale de yo, nou konnen de yo yo, e jan de bagay sa yo toujou bon pou 101 maladi. Nenpòt fèy yon moun ta di w li bon pou tèl bagay, li bon pou tèl bagay, fèy sa li toujou bon pou 101 maladi. Menm lè ke nou pa janm fin konnen tout maladi yo ke yo bon pou yo an, se sa k fè anpil maladi nou pa ka trete yo, paske nou pa fin konnen ki fèy ki pou yo egzakteman, men yo tou, fèy yo, yo bon, tout trètman natirèl yo, yo bon pou 101 maladi pou moun ki se moun ki evanjelik, ki li labib, yo ka konnen sa m di an, paske bib lan pou tèt pa l, li di konsa ke, e nan bib lan, pawòl la di ke, e tout zèb yo, tout plant yo, yo bon pou yon maladi. Tout plant w ap gade yo, tout maladi ou wè yo, yo gen yon plant ki bon pou yo, ki ka trete yo, E Bib lan fè konnen ke se paske nou pa fidèl ase ak Bondye, se paske nou pa pwòp ase ki fè ke zye nou bare, nou pa ka wè plant sa yo, nou pa ka wè pou ki maladi ke yo bon egzakteman. Ebyen, non pa m, se Izi. Mwen te pase la pou m te ban nou ti enfòmasyon sa a, pou m te ban nou konesans sa a. Ebyen, m swete ke nou pran l a kè e mete l an pratik. Epi, n ap wè ankò. nan yon lòt videyo. Mèsi.